Sa w ka di nou, yon fanm womantik, ki jès ou wè yon fanm womantik ta kapab fè pou l toujou fè kè mari l kontan? Gen anpil bagay yon fanm ki womantik li ka fè pou fè mari l kontan. Men nou pral site kèk ladan yo. Donk, se p ap tout n ap di. Wi. Premyèman, fi a ka chwazi mete ti sirèt tou dekachte nan riyèl sentete l, oubyen sou tèt chodyè a, oubyen nan lonbrik li pou di mari l, Viens prendre avec ta langue, mon amour. Waw! Li ka mete mari l chita nan janm li pou l ap masaye tèt li ak tout rès kò l pou mari a santi l vibe, pou fè mari a santi l nan yon lòt planèt. Li ka fè ti bo love la kò l pou mari l pandan l ap dòmi lajounen pou fè l pantan an bandisyon. An bandisyon. Li ka kite mari l gade televizyon kò l lè l sot benyen. Li ouvè kanal Panama a bay mari a pase. Wi. Sispann rete nan kay la, medam. Medam, sispann ret nan kay la tankou jwif ak gwo rad sou nou toutan. Wi. Pran pòz sèvyèt la chape tonbe on lè. Wi. Lè w fin benyen la, ou pran pòz w ap ranmase on bagay atè. Ou gon bagay ki sot tonbe w ap pran l atè, ou ouvè lekò bay mari. Egzakteman.